Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Sa depann de lè n ap tande m nan. Se Akouna beatmaker pa nou an. Jodi a m vin avèk yon tutoriel, mwen vin fè yon gwo, gwo, gwo travay ki se kisa yon beatmaker dwe konnen avan menm li lanse l nan metye sa oubyen nan domèn sa. E se youn nan bagay, si w pa fè l, li ap pote w gwo echèk e li pral ba w anpil pwoblèm pi devan. Kisa l ye? Nòmalman, lè yon beatmaker fin gen pwogram pou l travay la, li koumanse ka degaje l, premye bagay li gen pou l fè, se kreye tag li oubyen signature mizikal li. Sa m vle di pa la? Bueno, e mwen vle di w ke a chak beat ou fè, a chak mizik ou kreye, li ta sipoze gen non w ladan l. Kijan l ye? Jodi a mwen pral montre w kòman ou kapab kreye tag ou pou beat oubyen mizik ou. Gen 2 fason nou kapab fè l, nou pral itilize youn nan metòd yo jodi a, si sa ta enterese w, ou ta renmen konn lòt la. Premye metòd nou pral itilize jodi a ki se kòman w kapab fè tag ou si w gen yon mikwo lakay ou. E dezyèm metòd la, kijan w kapab fè tag ou san w pa gen mikwo, yon lòt metòd ki pi anraje. Men premye metòd la, se pou moun a mikwo yo nou pral frape jodi a la. Mwen pral just post videyo a pou m annik fè yon tag kounya la, m ap anrejistre l avèk mikwo casero m, e m pa konn kòman yo di sa an kreyòl, casero kòmsi yon bagay ou genyen ki pa twò de bòn kalite. Ok? Epi nou pral mikse l devan, m ap montre w kèk efè w kapab mete pou kreye tag ou, yon bagay ki pral pwòp a ou menm. Paske lè w fin fè yon beat, li pa gen tag ladan l, ou lage l online oubyen w bay yon moun li, moun p ap ka pale de ou. Men lè non w mansyone nan beat la, nan kòmansman ou nan fen, e lè sa y ap mande kiyès ki entèl la, moun pral kòmanse pale de ou. San nou pa pèdi tan, m pral kreye ti tag la avèk nenpòt non. Etan done ke gen zanmi ki toujou ekri m, mwen pral chwazi non nenpòt ladan yo pou m kapab fè titoryèl sa a. Ok? E pa egzanp, nou gen yon zanmi ki rele e waw Leo ok misye ap viv depi swa Gwadloup oubyen Matinik si sa echape m ki toujou rete konekte ansanm avè nou, nou pral kreye tag la ansanm avèk non l ok banm poz pou m kapab anrejistre. Ok rapid vit nou gentan sot met ti kal vwa a la ok m te di nou sa mikwo m nan pa twò de bòn kalite se lakay mwen m ye la mwen pa nan studio se ansanm avèk laptop mwen m ye ma fè tutoriel la pandan ke m gen tan an la e nou pral tande na pral chwazi bout ki fè nou plezi Leo on the beat Leo on the beat. Leo on the drums. Leo on the beat. Ok, mwen plis renmen, mwen plis renmen sa ki nan mitan an. Ok. M plis renmen sa. An nou tande l. Leo on the beat. Pi renmen sa. Leo on the beat. Leo on the beat. Ok. Youn nan bagay nou gentan fè la, nou gentan kreye, nou gentan jwenn ti pati nou renmen an. Sa nou pral fè? Nou pral konsolidate li yon fason pou l vin pwòp a li menm, pou l pa gen yon rès pati ladan l, kòmsi li vin yon lòt moso pou kont li. Ok. Sa anba a nou pa bezwen l, n ap just efase l. Se sa anlè a ki pou nou kounye a, menm si m ouvè l w ap wè l pa gen lòt pati. Ok, n ap chanje non, n ap rele tag yo. Ok. N ap ba l yon koulè, m renmen fè sa. La. An nou tande l. Leo on the beat. La, nou gentan mete l. Nou pral fè yon ti miksaj sou li pou l ka parèt bèl. N ap voye l sou chanèl 3. Nou pral itilize friti parametrik. Tande l. Lay you on the bed. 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 Ok. Kounye a la nou pral mete frekans e retire frekans. Lay you on the bed. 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 Ann tande l san anyen. Lay you on the bed. Ann tande l avèk travay la kounye a. Lay you on the bed. Ok, la nou fin mete l konsa. Nou pral mete yon flange sou li. Ok. Lay you on the bed. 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 Ok, m pran vibrator. Lay you on the bed. Ann tande l san anyen. Lay you on the bed. Mete l. Lay you on the bed. Ok, m pral itilize yon twazyèm fò wè. Sa vle di kalite miksaj la gentan ap chanje. Nou pral itilize yon lòt plugins ki vrèman enpòtan, sitou pou tag. Ou dwe mete l paske tag la dwe gen yon miksaj ki diferan de beat yo, kòmsi ki nan yon nivo ki depase beat la pou l sonnen pi bèl, menm ke nenpòt beat ou pral moute a. Lay you on the bed. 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 Ok, m renmen sa. Lay you on the bed. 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 Ok. M pral mete yon reverb. Ok. Lay you on the bed. Lay you. Lay you on the bed. Lay you on the bed. Lay you. Ok, kounye a la nou pral fè yon automation clip avèk menm friti parametrik la. Ann swiv, ann swiv. Ann swiv sa m pral fè a. Mete nan, si w pa mete l sou telefòn. Ok. Radyo. Ok. Nou p ap mete l sou tout li nèt, non. Ann swiv, gade kòman m pral kreye yon automation clip avèk volim nan, nan bouton etenn nan, nan bouton sa. M ap limen l. Epi m di create automation. Ok. La, li gentan anba a. Ok. Kidonk, pati devan an, nou p ap bezwen l. N ap etenn li. Ann tande. Ok. N ap mete l la. Wè li la, li gentan chanje la. Kidonk, nou rete pati devan an pou nou mete yon reverb ladan. Ok. Nou pral kreye yon reverb, yon delay, e pa reverb non, eskize m. Sa m vle nou wè, se sa. Gade pou wè. Kote li etenn nan e kote li limen. Pou w ka konprann li pi byen. Ban m avanse la. Avanse la. Ok. Gade pou wè. Gade la pou w ap wè bouton etenn. Gade pou wè. Li limen la. Ok. Sa vle di reverb la, n ap mete l nan pati. N ap fèmen ba lan, create machine clip. N ap mete l nan pati devan, nou p ap mete l dèyè a. Ok. N ap etenn li. N ap etenn li. N ap etenn li. Oh non. Ban m efase l, m refè l. Nan bouton an, nou fè create automation clip. Ok. Nou limen l devan an. Nou etenn li dèyè a. Ok. Ou pa tande l devan. Kounye a nou pral mikse pati devan an. Ap ranje. N ap fè yon ti fè l apiye sou li tou piti. Bagay k ap desann konsa. Ti apiye l toujou. M al fè l yon lòt jan. Jan m bezwen l la, pa konsa l sòti. Ban m efase sa. Nou fè l sou bouton woulèt la pito. Ok. N ap fè l sou bouton sa pito. Sa fè m ap fè l sou bouton sa, se poutèt lè m, kote m di l al piti pou l al pi ba. Kote m di l al pi fò pou l al pi fò, e sa fè m fè l sou sa. Men lè w fè l sou bouton on off la, kote w annik ba li an, li annik etenn tou kou. Ok. Ann gade pou nou wè. Ann gade bouton an. Wè jan bouton ap vire, sa vle di m pral fè l vire pi lan toujou. Etenn li la nèt. M gen dwa fè l sonnen tou piti nan anndan beat la, pa anba. Ok. M jwenn. La, ou gentan wè kòman li sòti mye si m etenn yo, si m etenn yo sou li. Lay you on the beat. Ann tande l avèk li. Kidonk, kounya la, lè nou fin fè l konsa, m pral montre w yon mwayen pou w kapab ekspòte l. Gen lòt bagay ou ka fè sou li toujou. Ou ka chanje vwa sa a an gwo vwa. Pa egzanp, nou pral mete gwos beat sou li. M ap montre w tout mwayen yo la, yo la, yo egziste nan Fruity Loop. Ok, ann gade. Nou ale preset. Wè jan l bay li. Ok. N ap kreye yon auto machine clip toujou. Lè w kreye l konsa l pi bon. Desann volim li byen ba. Gade. Li la, ou tande l? Ok, kounye a la, sa nou pral fè, nou pral itilize gwo vwa a, auto-tune nan ka ba ou l. Ok, m chache auto-tune. Èske m li la? Èske m gen la? Ok, men ni, n ap mete l. Nou pral chache vwa a. La, n ap mete l sou low. Nou tande pou n wè. Wè. Ok. Ok, nou pral mete l ladan tou piti. Nou p ap mete l twò fò. Create automation clip. Nou ka kopye menm sa anlè a, nou mete l anba. Pa egzanp, m pral montre w kòman. Ou ale nan ti zouti sa, ou di copy state, ou ale nan sa, nan sa w fèk mete a, ou di l paste. Ou pral wè yo sòti menm jan. Son seri de trik ou dwe konnen. Ou tande vwa, gwo vwa ladan l? La, m panse tag la gentan sanse kreye. Kounye a la, sa n pral fè? E nou pral ekspòte l. Nou pral ekspòte l. Nou pral mete Edison pou n kapab anrejistre l. Ok? N ap mete Edison. Pou m anrejistre l, m ap oblije etenn mikwo a pou son mikwo a pa sòti. Ok, la, m panse m gentan pran l. Kidonk, m pran l a tout efè a. Kounye a, sa m pral fè, m pral koupe pwent dèyè a pou l pa ban m pwoblèm lè m ap mete l sou yon beat. Ok, la li gentan bon, m ap ekspòte l nan yon kalite 22 bit wave. Ok. Kounye a, la, m panse m ka save li, m ap rele l tag Leo. Ok. M ap save li nan yon folder kote ke mwen menm m kapab jwenn li. E desktop la, m ap mete FLP a pou nou. Ok. M ap mete l sou anba, m ap mete link lan pou nou ka wè demach mwen fè yo. Pa tout tag la. Si Leo tou li pran tag li, li ka pran afè l. Ok. E n ap save li la, epi n ap tou save pwojè a, n ap mete link la nan deskripsyon pou moun ki vle genyen l, kapab genyen l. Nou pral pran yon beat, nou pral mete yon beat epi n ap mete l anba yon beat, w ap wè jan li sonnen. Poutèt sa, m ap poze videyo a, epi pou m kapab mete yon beat. Ok, mwen mete ti bout beat sa ke m kreye. Kounye a la, nou pral ajoute tag la nan Fruity Loop pou Fruity Loop ka rekonèt li. Nou prale nan File Setting. N ale la, n ale sou desktop la, se la nou te lage l. Nou al chache sa ki folder ki make tag Leo men ni. Ok, link tag Leo, nou ba li ok. N ap wè Fruity Loop la gentan fè mouvman la, li gentan ajoute. Kidonk sa e tag la sa. Ok, nou pral mete l sou beat sa. Pa egzanp, n ap mete l la, ann tande. Men jan l sonnen. Sa vle di, se pa yon pil bagay, se kreye tag ou. Se sa ki enpòtan. Mwen fè yon demach ansanm avèk ou. Sa se premye metòd la. Gon lòt metòd pou moun ki pa ta gen mikwo, m pral ba w yon mwayen pou kreye tag ou. Men se pa nan videyo sa, m pa vle videyo a twò long. Si pou m ta fè l, se nou k ap ekri m nan kòmantè a pou m konnen si gen moun sa yo la mwen pou m fè l, pou m pa fè videyo a pou granmesi. Merci, à la prochaine. M swete nou enjoy sa. M kite link la anba nan deskripsyon an pou n kapab telechaje e travay la m t ap fè a pou n kapab wè tout sa m t ap fè yo, ok. M panse se konsa. Bye bye, à la prochaine.